Chers amis, kòman nou ye? Se Alex. Jodi a nou tounen pou yon nouvo tutoriel. Nou vin moutre w kòman pou redwi itilizasyon de done w kan w ap pale nan telefòn ou. Sa vle di, lè w ap pale nan call WhatsApp ak zanmi w, oswa ak fanmi w, oswa mennaj ou, ou p ap boule anpil MB. Se sa nou vin moutre w jodi a. Pou fè sa, se yon bagay ki trè senp. Ou pral ouvè aplikasyon WhatsApp ou. Lè w fin ouvè aplikasyon WhatsApp ou, ou prale dirèkteman nan paramèt. Lè w fin rive nan paramèt, w ap desann anba nan utilisation des données et du stockage. Ou pral redwi done apèl la. Lè done apèl la redwit, ou p ap boule anpil megabayt. Kisa n ap fè? N ap peze sou li dirèkteman. Lè n fin rive anba a, nou ap wè l make paramètres d'appel. Utilisation réduite des données. Sa vle di itilizasyon m nan réduite des données m nan, li koche. Sa vle di m p ap boule anpil megabayt. M envite w fè sa tou, epi tou w ap ban m repons lòske w ap pale nan telefòn e nan call WhatsApp, w ap wè w p ap boule anpil MB. Se sa nou te gen pou n moutre w jodi a. Se te Alex. Pa bliye like paj la, epi tou peze ti bouton abòne a pou n ka.